fè bò isi a, frè? Pa fè, pa fè koupe. Yo, ou pa konn ki moun ki kòmande w zam bò isi a? Mwen, m pa pran l. Lajan an bòs te prete m, li te lajan. Epi m ap tann Jackson vini pou l koupe m bagay sa fè al nan baz, bagay sa, bagay nan baz, pou l koupe m sa sèk. Dayè, timoun p ap vin fè m repèdi repitasyon m nan zòn nan la. Lè l vini, m di m ap jwenn avè l. Sa koze mesye. Men pòt la ouvè. Mezanmi. Oh, gade koze mesye. Oh, mezanmi. Gade parèt ti piti a sou mwen la bandi. Li t al prete lajan nan men bòs mezanmi. Ok, bon m ap tann Jackson vini. M ap tann Jackson vini pou m konnen se pa moun legliz li ye nan ki baz m tande li ye, li t al prete kòb ki fè yo vin frape pòt mwen, yo vin fè derespektan sa la. La m se bòs, si mwen se bòs la menm ki men nèg yo nan kòlèt wi menn, dezame nèg yo wi patnè. Shit man! E kot nou te ye mesye, kot nou te ye menn? Nou te dwe bay se bòs la sekirite menn. Dem, nou pran si parèt. Wi. Donn pi lou pi danje. Yes, boss la. Pase nan koridò 32 a. Pou wè si w pa jwenn li. Yo. An nan katye 6 la, pou wè si w pa jwenn li. Yo, montre kò sa. Boss la, pwoblèm wi. Di, an sou konn lari a deja. Pa benyen di w. Bon se Bruto. E kote misye ban mwen? Deja konn ba yo deja bòs sa. Tout tout gaye. Kote misye ban mwen? E nou tout gaye la. Wap pran nan baz la. Wap fè m di m pa ka rete mi sèch. Wap konnen m di sa patnè. Pa pè. Wap konnen m di sa bòs la. Wap konnen m di sa bòs. Bòs la, m ap Wa men bòs la. Ou pa pè. Ou pou dèyè m, ou pa ka fè bal. Ok? Yeah. Let's go. Ou pa konnen pandan ou sonje lè w te soti, ou te di m w ap vini an. M chita la, ti mesye, m wè pòt la frape. Lè pòt la frape. Pa gen moun k ap vin la vin kote m, moun yo ankò. M al ouvè pòt la, tande wi, m al ouvè pòt la. Lè m chita, m tande pòt la frape, epi m parèt, m al ouvè pòt la. Kiyès? Sa w di m la? Lè m parèt, m ouvè pòt la, m tande koko lè m ouvè, e yon demwazèl ki parèt avèk yon mayo nwa sou li. Bèl fanm. Tande non, se ba ou m ap ba ou. Avèk yon mayo nwa sou li, dan di. Oh, bonswa madam. M di, bonswa demwazèl, Jackson pa la? Di kiyès k ap mande pou li? Ou pa bezwen konn kiyès. M di w, m mande w pou Jackson, di m si Jackson la, di m si l la. M di, oh men demwazèl, ou pa ka vin monte sou mwen konsa. Epi menm kote m kòmanse ap pale demwazèl la, lè m gade m wè yon ti piti parèt. Yon ti piti flak? Yon ti flak. Li parèt. Lè l parèt, epi li leve mayo l, moutre m yon zam. Ay fout! Lè m gade m wè yon lòt jèn gason ankò. Lè m gade m wè m nan sèk. Ey! Letènèl men m nan men w. Letènèl men manman manman m nan men w. Manmi ki moun moun sa yo ye? Ey manmi! Nèg ki nèg baz zam ki gen zam sa m tap di w nèg prete lajan nan men yo. Nèg zam, kòmsi timoun sa yo m wè la e timoun ki nan bandi yo ye? E wi e yo ki nan bandi a. Ou pa t wè yon ti piti ki flak, zo mouda yo e zo mouda kabrit ki manje berejèn. Ah yon ti flak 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 men longè bwa pye l tankou spageti. Eyy manmi, kaka kenbe m. Kòman Kòman kaka kenbe w la? Manmi se menm moun sa yo ki te, moun sa avan yè, gen youn nan zo mouda yo. Avan yo kenbe m yo foule m ak kout pye kalòt. M pa bezwen wè ti flak la. Kote nou te ye m wè nou swe konsa. Pa janm pa poze w kesyon. Pale avè nou, mande nou kote nou te ye, m wè nou swe gade pati se nò bouk li a, m wè nou swe. Sa k pase? 45. Kounye a se yon apèl pou fè a misye. Si se pa peye kòb la epi pou nou voye pran manman kounye a la, ou wè la nou gen kontwòl manman nou antre nou pale a manman tout bagay, men si sa pa nou pa pran nou pa ki nou pa pran l. Fò gen kontwòl misye. Ou mande misye kòb la. Non èske nou rankontre ak misye? Non. Nou jwenn manman an la. Nou mande pou li. Yo di l pa la. Manman an di. Nou te kwaze ak misye sou wout la. Yeah. Èske w konprann? Apre sa, lè nou wè lakay la, nou fon ide. Nou di fò nou tounen kote w. Anvan nou kidnape. Sa w wè bòs la? Bòs la, kounye a si nou konn kay manman misye, mwen menm se sou wout la m ap tounen lakay li pou tande kisa misye pral di m. Byen bòs la, si rale telefòn ou rele l epi evidan. Sa trape bòs la. Wè la bòs la. Kounya la, se rele misye, depi misye pa ban mwen kòb la voye m al fè misyon. E manman m pral pran epi tiye l. Ou renmen misyon anpil menn. Bon tiye m anvi tiye ba. Wè la, mwen dèyè kote yo tiye manzè a, m pa jwenn li. E m pa ta vle ke nonm vin manzè. Paske sè w ka fè sa k pou fè ansanm avè l. Fò m te voye w nan misyon, mwen al menm. Wi, al voye bòs la. Mwen al nan misyon. Bòs la, misyon te mal pase. Jan bagay yo te jwe a, misyon an pa pase bòs la. Mache nan tout zòn nan, bòs ap mache tout bòs ap mache. Jan de moun sa yo. Nunca hay patrón no me mandas en la calle de nuevo, ¿no? No sé por qué viejo, no sé por qué viejo. Oye, mi loco, yo quiero salir a la calle, mi loco, a ver qué tiene en la calle. Hasta yo también, viejo. Vamos a hablar con él si puedo. Oh, hey, vamos, vamos, vamos a ver. Yeah. Oye, patrón. ¿Qué, mesye? Ey, pana, yo quiero hacer misión ahí. Yo quiero salir en la calle, la calle, quiero salir. Oye, yo quiero buscar algo en la calle, pero yo quédate ahí sin hacer nada, pero ¿qué, qué, qué, Oye, mira, pero yo tengo que, no, mi loco, pero quédate quieto, mi loco. Tranquilo, tranquilo, Non, bòs la, bay, bay, ki bagay y ap di konsa, bòs la. Non, bòs la, oh. Men bòs la, bay, nèg ap di kaka chen fè kaka chat, kaka toutou fè kaka. Ou konn sa yo di. Sa yo di la, bòs la? Men kisa yo di? Yo di ou twò cho nan baz la, yo gen pou yo souflete w. Bagay sa pa vle tande nan bouch nou ankò, tande. Oye, mira, oye, patrón, pero yo quiero salir a la calle a ver qué tiene la Ou tande ankò? Ou tande ankò? Yo gen pou yo sapato w. Bòs la, bòs la, anglè sa bay, bon, bay anglè sa, bòs la, m pa renmen lè nèg ap pale devan papa. Quiero hacer misiones, quiero hacer misiones. Ki lang y ap pale 445? Anglè, bòs la. Etènèl men lanmou. Espanyòl sa ye wi. Sa pa span, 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 span. Bòs la, bòs la, mwen pa vle Mesye nou de a. Oye, yo te digo, mira, el patrón me va a sacar a la calle. Hey! Atansyon. M konnen ou se yon gwo fiyon wi. Pa janm rantre ansanm avè anyen. Wè depi ou sòti, ou pa rantre ansanm avè anyen, pran tèt ou ansanm ak souflèt. Patron, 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 Vamos, vamos, vamos. Patron, e pa moun ou vwe la la. Vamos, vamos, vamos. Oye, déjame dejar eso en la casa, vale. Pero yo voy a salir. Ey mesye nou de a pral sòti pou nou banm kontwòl lari a. Paske ou menm m konn son feyon ye, m pa bezwen voye w nan misyon pou antre ansanm avè anyen. No te preocupes, patrón. Todo va a estar bien, oíste. Nou sòti epi lay met kontwòl lari a lè nou. Kote w prale kounye a pitit? M al kouche kaka mete. Hey! Anben pou m al fon ti te pou ou? Hey! Mwen male. Bon. Hey, swa m ta nan mele. Hey, Jezi mouri. Pa gen koze mezanmi nan kisa pitit mwen al antre kòl la Jezi. Mezanmi Bon Letènèl kote pitit la al antre kòl la a menm? Janm wè ti gason sa a parèt wap gentan konnen avèk gwo zam ni anba mayol. Mezanmi M mele. Mwen konn kòman al fon ti te. Lè vant mwen ap bouyi. Ou fè a? Ankò sa, map pase yon kote menn, m wè kote baz nèg yo ye a, men m wè baz la. Ou konnen m te gen, ou te gen, ou konnen w te banm ti chouchou sa? Ti chouchou a nan do m, lè map vini baz sou nèg yo, m jis fè foto nèg yo te fè m nan chaj anba a la baz sa. Map pot telefòn nan ba ou pou ka wè. Pale fò yo pa tande m non baz. Sa depoze nan baz yon fwa. Yow, si ka sa ou ta anvayi m la patnè. prese, fè bay bòs la. Bòs la, ok. Bòs la, bòs la, abritè nou. Bòs la, ouch, bòs la, bòs la. Yo debake nan baz la, wi. Shit, man. Bòs la, fòm di sa tou, nèg yo pa poste lwen baz sa la non. Nèg yo pa poste lwen non la, bòs la. Sa n ap fè? Men bòs la, fò nou ta rive nan baz sa. Baz sa, fò nou rive ladan. Nou pa ka fè bagay yo tèt cho. Nou pa ka fè. Fò nou pale bòs la. Fò nou poze nou pou nou konnen kisa n ap fè, ki plan n ap pran, kijan n ap rive sou nèg yo, paske nèg yo, yo konn sa yo ye. Fò nou fè nou met tèt nou ansanm pou nou fè sa. Bòs la, ou konnen fanm mwen ye. E fanm mwen ye paske m ka pa renmen avèk moun nan yo la epi pou m ka fè yon tèt kaka yo pi byen men. Kòman? Kijan nou ka jere dosye? N ap jere l bòs. Wè patwon an, patwon an mèt mete m mete m konsa, m renmen a patwon an. Tande sa m di la bòs la, m ap renmen a patwon an epi pou m fè revanj lan. Bòs la, min sa pa gen bèl pawòl la. Gen pyèj ladan. Men sa pa fasil non mesye. Konnen ki cho nou nan baz la bòs la. Misye pa kè 4:45. Paske nou pa ka kouri, nou pa nou pèdi yon grenn deja. E pa nou ye, m pa vle pèdi nan nou. Men nou fè bagay tèt cho. Fò nou fè tout sa n ap fè yo. Yes. Waw. Hey, hey, hey. Gen la, kòman sa? Ba yo poko vin sa gen mache devan. E pa gade dèyè. E pa gade dèyè. Alèz, mache. Vwala, wè depi bouche m di w. Nenpòt teyat nou fè la m di w. Ah, sa.